Istwa twa sè. Nan yon ti bouk ki t ap dòmi sou pye yon mòn, te gen yon fanmi ki te byen koni pou lanmou ak inite yo, pou fason fanmi sa t ap viv nan bouk la. Wi, sa se yon bon fanmi ke tout moun te pran fanmi sa. Anbyen fanmi sa te gen twa pitit fi ki te tankou twa fèy menm branch, Jesika, Astrid ak Nadèj. Chak nan yo te gen pèsonalite diferan, men yo te mare ansanm pa yon lyen fò ki te depase menm lanmò. Nadèj, pi gran sè a. Nadèj pi gran an, te yon fanm ki te pran tout responsabilite l byen bonè. Lè manman yo te mouri, li te oblije ranplase plas li. Li te toujou veye sou sè l yo, menm lè yo pa t vle. Nadèj te yon fanm ki byen kalkile, avèk yon lespri analitik ki te fè li pran desizyon difisil san ezitasyon. Li te fè tout efò pou sè l yo grandi san yo pa santi twòp mank. Men, dèyè tout fòs sa a, li te santi yon gwo vid anndan li. Astrid, rebèl la. Astrid li menm li se te yon rebèl. Astrid se dezyèm pitit la. Li te konn fè tout bagay kontrè ak sa Nadèj te vle. Li te gen yon kè cho ak yon lespri lib ki pa t ka chita sou règ yo. Li te renmen vwayaje, chèche avanti ak viv lavi san limit. Astrid te kwè ke lavi se te yon kado pou eksplwate, e li te refize kite anyen bloke l. Malgre rebelyon li, li te gen yon lanmou san limit pou sè l yo. Jesika, ti sè a, Jesika, pi piti a, te yon ti zwazo timid ki t ap aprann vole. Li te renmen fè desen ak ekri, e li te toujou nan kwen li, ap gade mond lan avèk yon kè sansib. Li te wè Nadèj kòm yon modèl epi li te sezi devan Astrid. Menm si li te pèsevwa dezòd li, Jesika te toujou ap chache kote li te fè pati nan mond sa a. Li te vle fè sè l yo fyè, men li te toujou pè pèdi yo nan pwòp vwayaj yo. Yon jou, lavi yo te boulvèse lè yo resevwa yon lèt nan men yon moun ke yo pa t janm tande pale de li. Lèt la te soti nan men yon fanm ki te di li se te sè yo tou. Li rele Sara. E li te gen prèv ke papa yo te gen lòt fanm nan lòt vil. Nadèj, ki te toujou pridan, te vle inyore lèt la. Astrid, ki te toujou chèche avanti, te vle konnen verite a. Jesika, nan kè sansib li, te santi kè l ap fann devan lide ke fanmi yo te ka gen plis sekrè. Yo deside vwayaje ansanm pou al rankontre Sara. Chimen an te plen diskisyon, souvni ak regrè. Nadèj te oblije konfese ke li te toujou santi kè l lou paske li te oblije pran wòl manman yo. Astrid te pale sou kijan li te toujou kouri dèyè yon bagay san li pa t konnen kisa li te chèche. Jesika, avèk tout emosyon li, te pran tan pou montre sè l yo jan yo te enspire l. Yon fanmi ki vin pi gwo. Lè yo rive lakay Sara, yo dekouvri yon fanm ki te gen anpil resanblans avèk yo. Sara te di yo istwa papa yo, istwa ki te kache pandan tout lavi yo. Malgre chòk la, yo deside asepte Sara kòm yon pati nan fanmi yo. Yo te konprann ke yon fanmi pa nesesèman sa nou fèt ak li, men sa nou chwazi bati ansanm. Depi jou sa a, twa sè yo pa t janm santi yo poukont yo ankò. Yo te kat kounya, e yo te pi fò pase tout tan. Waw! Sa se yon bèl leson. Li gen yon bèl leson ladan l ke nou tout la, nou kapab wè ke gen yon bèl leson. Gen moun ki konn panse ke se lè w fèt ak moun nan w panse sèl fanmi w li ye. Poutan w pa janm konn fin konn tout fanmi w. Wi, nou tout konn sa, nou pa janm fin konn tout fanmi w. Daprè nou menm, ki wòl nou t ap jwe antre 3 medam yo? 3 premyè sè yo. Èske nou t ap jwe wòl Nadège, èske nou t ap jwe wòl Astrid, Jessica? Bon, èske nou t ap jwe wòl Sarah tou ki se katriyèm sè a? Bon, kite avi pa nou nan kòmantè a. Bon, m ap vin avèk plis lòt istwa pou nou paske gen anpil lòt istwa ki gentan ekri e m ap vin avèk yo pou nou. Pa neglije abone avèk chanèl Love Lakay lan pou te ka jwenn plis bèl istwa avèk plis feyton ti komik ki pral sòti. N ap tande m ankò sou menm chanèl sa ankò nan yon lòt istwa osinon nan yon lòt feyton. Ok?